Telefòn kapab detwi lavi w, konsa tou l kapab ede w konstwi bonè w. Men sa pral depan de jan ou itilize l la. Ann al wè sa! Mwen menm se Mizou Rete Klè, jan ke w ap gade l nan ekran la. Pa bliye, YouTube, Facebook, Instagram, se toujou menm non an. Jan ke ou wè l ekri nan ekran, ou mèt al ekri l konsa. Si w fenk vini sou chanèl sa, abòne zanmi. Pa bliye Jeff ki se nan peyi Brezil ki toujou gade videyo nou yo. Fortney sa kap fèt m pap bliye salye Kency depi Brezil kòman w ye? Ou menm si ke ou pa tande non w pa bliye kite yon kòmantè nan lòt videyo kap vini yo nap voye yon salitasyon Ann nou antre nan videyo a. Depi lè Alexander Gamel te envante telefòn, li te konn poukisa l te fè l, pou nou telekominike. Se pa pou san rezon yo rele l telefòn. Kidonk, se fè vwa nou pase a distans. Telefòn ou se tankou zòrèy ou. Ou pa yon kote, men gras avèk li, yon moun ka rele w, li tande w san pwoblèm. Kidonk, li la pou n kominike. Donk, aprè, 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 telefòn vin ap evolye, yo vin kreye sa ki rele smartphone. Smart se entelijan, phone se toujou menm telefòn nan. Donk, telefòn nan pote anpil fonksyonalite pou nou, paske telefòn pou nou se yon bagay ki trè enpòtan. Konsa tou, gen moun ki itilize telefòn nan sèlman pou l fè zen e gen moun tou telefòn yo trè enpòtan pou yo e pou yo regle bagay serye. Paske gen kote ou rive nan gran biznis, se sou telefòn nan, bon, anpil moun, telefòn reprezante pil bagay nan lavi yo. Donk, telefòn nan pote anpil fonksyonalite anplis kominikasyon an nou ta sipoze eksplwate pou ke nou ganye di tan, men malerèzman nou itilize yo mal. Ekonomikman, telefòn nan konn ap ban nou gwo zoklo. Yon telefòn de kalite, li vann trè trè chè. Men, se pa sèlman achte l la ki pwoblèm nan. Achte l, ou pral bezwen mete minit chak jou pou fè entènèt. Pran egzanp, yon moun k ap viv Ayiti, se 100 goud minit chak jou. Lè ou miltipliye 100 goud sa. 365 jou, li ba w 36 500 goud. Divize pa 5, li bay 7300 dola. Pou fè entènèt sèlman sou telefòn. Sa pral depan ki kote moun nan ye, nan ki peyi y ap viv. Pa egzanp, yon moun ki Ayiti nan moman an, paske plan yo chè. Donk, admèt ke telefòn sa, si m t achte l 3400, 3500, sa pral depan. Pou ane a, yon moun ki ann Ayiti, bon, telefòn nan gentan koute l 10 000 dola. Sa pral depan, paske nou konnen gen telefòn ann Ayiti ki vann chè, e telefòn yon moun k ap itilize yon telefòn Ayiti, li mete minit. Non sèlman e pa tout moun ki mete 100 goud minit pa jou, gen moun ki mete plis toujou. Pa egzanp, yon moun ann Ayiti ap peye pou chaje telefòn. Kidonk, nou pa kontwole kòb moun nan ap chaje telefòn nan. Nou kontwole sèlman kòb minit lan epi kòb l achte telefòn nan. M depanse, m pa ka di envesti paske sa pral depan. M poko ka di envesti paske se si w vle ou ka envesti. Se si w vle ou ka envesti l men pou ou li ka sèvi yon depans. Gen moun, telefòn yo tèlman itil yo, kòb yo depanse nan yon telefòn pou yon ane, yo gentan fè l depase. Men sa pral depan de ou menm, telefòn nan k nan men w lan, kisa ke ou fè avèk li. Non sèlman gen moun ki fè anpil bagay sou telefòn, gen moun ki travay sou telefòn, gen moun ki achte kou sou telefòn. Pa egzanp, mwen menm k ap pale avèk nou la, kòb mwen depanse nan telefòn mwen pou yon ane, mwen gentan antre kòb sa depase. Paske mwen pa itilize telefòn nan sèlman pou m fè zen, men telefòn nan mwen itilize l pou yon pakèt bagay. Gen anpil bagay mwen aprann sou telefòn ke m gentan manyen kòb sou yo. M gentan ap fè kòb sou yo. Pa egzanp, videyo sa m ap fè la, non sèlman m ap fè l sou yon kamera e sou yon telefòn, yon òdinatè. Tout sa ke m ap di w yo la, se telefòn nan ki ban m yo. Pa egzanp, pou m te aprann sa k te rele fotograf, se te telefòn ki te ban m li. Aprann montaj videyo, se telefòn ki ban m tout sa yo. E pou m aprann fè yon flayèz, telefòn ki ban m tout bagay sa yo, logo, anpil lòt bagay toujou, se telefòn ki ban m yo. E telefòn mwen tèlman itil, m garanti w ke m gentan fè plis ke kòb sa mwen te depanse a sou li deja. Alòske 2 zan poko pase, paske telefòn mwen gen 1 an 6 mwa. Si tèlman m gen aktivite sou li. Non sèlman m travay sou li, m swiv kou sou li, donk m amelyore konesans mwen. Telefòn mwen an vrèman itil mwen. Ou menm ou ka fè sa tou. Men, an nou di yon moun ki itilize tout tan sa ki pèdi e tan kòb sa yo l depanse a pou sèlman pou l ap ranse sou TikTok, pou l ap fè yon pòsyon seri de bagay ki p ap itil li anyen. E pa sèlman sa, kite m di w byen, e pa tout moun k ap ranse sou TikTok. Gen moun ki sou TikTok k ap regle bagay serye. Fè analiz la. M ap ba w 2 segond. M bouke, ann ale. Gen moun ki itilize telefòn yo pou yo jere biznis yo. Moun sa yo se moun ki envesti yon kòb nan telefòn nan k ap antre plis apre sa yo depanse. Men ou menm k ap ranse sou telefòn, ou depanse pou m pa di w ap jete lajan. Non sèlman w ap jete lajan e w ap gaspiye tan. Gen moun m konn ap swiv, yo pa janm pa anlin. Chak jou yo anlin, men yo p ap regle anyen serye. Yo p ap regle anyen ki pi serye. La w ap depanse oubyen w ap jete lajan san rantre. Jan nou te di l talè a, telefòn fèt pou telekominike. Telefòn pa fèt pou l dechaje. Kòm nou nan yon peyi ki mwens avanse, donk telefòn ou fòk li dichaj pou w al bay chaje l pou yon 4 dola, pou yon 5 dola, yon kote, men telefòn ou pa ta janm dwe dechaje. E telefòn ou pa janm pa ta dwe gen minit sou li. Telefòn ou ta dwe toujou gen minit sou telefòn ou 24 sou 24. Ou dwe toujou gen kredi entènèt sou li. Entènèt ou dwe toujou ouvè tou. Nenpòt moun ki bezwen yon ekou oubyen yo kite yon mesaj pou ou, fò w toujou prè pou fè repons. W ap deplase la a la, telefòn ou dwe nan pòch ou. Paske se zòrèy ou li ye. Ou pale avèk telefòn ou, ou pa pral avèk li. Se kòmsi ou t ap deplase la, ou met koton nan zòrèy ou. Donk, tout moun k ap rele w, yo pa ka tande w. Ou dwe toujou gen minit, ou dwe toujou gen sms sou telefòn ou. Donk, pou kominike rapidman. Gen de ka k rive devan w rapidman ou gentan pase yon sms zanmi. Paske telefòn nan se yonn nan bagay ki trè enpòtan. Men e si ou pa gen nan ka sa, ou gen yon pwoblèm, ou soti san telefòn ou oubyen telefòn ou dechaje, ou pa gen minit. M konnen nan mond ke n ap viv la gen anpil moun ki bay telefòn plis enpòtans ke pwòp tèt yo, sa se klè. Nan bagay kite telefòn lakay ou, ou p ap met minit, ou p ap bagay, sa pral depan de ou menm. Ou ka, lè sa ou ka pèdi anpil kòb, anpil bagay, anpil opòtinite. Donk gason yo nou ka menm pèdi anpil kraze. Tout sa ladan l mesye, telefòn nou dwe toujou disponib. Kenenpòt lè yon moun ekri yon mesaj sou WhatsApp, e pa dòmi w ap dòmi, e pa nan aktivite travay ke ou ye, sa pral depan de moun ki ekri w la. Gen de lè gen moun ki ekri w abitye ak moun nan ou pa menm reponn li. Men sa pral depan. Si nou tande gen moun k ap meprize moun fè eksprè, ou voye yon mesaj ba moun nan, moun nan pa gade w, li li l li pa fè w repons, se yon moun ki malelve. Yon moun ekri w yon mesaj, ou dwe otomatikman ou li l ou fè l repons. Sa ka rive mesaj la pa merite repons, men ou li l kanmenm mesaj la pase. Men, si w vle konstwi vi w, pran san w pou itilize telefòn ki nan men w lan. Rapèl, telefòn pa fèt pou ke l dechaje, li pa fèt pou l pa gen minit, si w pa gen kòb enprensèt ou, ou pa ka gen telefòn. Paske fòk ou gen kòb pou fè antretyen telefòn nan. Donk gen anpil fason ou ka fè pou jenere de lajan sou telefòn ou. Konsa tou, ou ka aprann anpil anpil sou telefòn. Kòm mwen fè l, ou ka fè l tou. Men l ap sèlman ke envesti tan pou sa. Bon, nan pwochèn videyo, c'est promis, m ap vin ak kèk sit pou nou, nou ka aprann. Sa pral depan de nou menm. Kite yon kòmantè nan videyo, kisa ki ou ta renmen konn fè sou telefòn ou. Pa egzanp, montaj videyo, anpil bagay ou bezwen fè sou telefòn ou, ou mèt di m, m ap esplike w ki kòman pou fè yo, sa pral depan sa ke ou bezwen an. Ou mèt t ap viv Ayiti, kenenpòt peyi ke ou ye a. Kite yon kòmantè anba videyo a, ou mèt di kisa ki ou bezwen fè sou telefòn ou. Eskane yon dokiman, ou oblije al lakay entèl. Poutan w gen telefòn. W ap pèdi tan, ou p ap regle anyen sou latè. Pa bliye nou menm, se Mizoure Te Klè. Abòne pou yon lòt videyo.